Bonjou, bonswa, byen entènot e Kreyasyon Plis yo. E se jan ke nou te anonse l la, la nou di kote de Kakas. E nou retwouve nou Kakas nan moman n ap pale a la. Donk nou te oblije deplase antre Kakas pou n vin e konstate e alò dega ke ouragan Melissa li menm li fè nan Kakas. E aprezan nou avèk ex majistra e Tissu Modelin. Donk nou pral pwofite fè ti pale ansanm avèk li, etan ke yon otorite nan zòn nan, paske li kapab ba nou plis detay e de kijan sa ye e pa bò isi a. Majistra kòman nèg ye? Trankil, gras a Dye. Apre Melissa fin chakaje nou e kite nou debou, nou fè yon ti rezistans. Ok. Bon, nou kapab di n pa kouche. Bon, kanmenm, n ap kenbe. N ap kenbe, n ap goumen. Ok. Men, alò, etanke yon ex majistra nan zòn nan la, e yon sitwayen k ap viv, e alò, Kakas la tou, donk se kòman sa rive sou nou, se kòman Melissa rive sou nou, e nan zòn nan la? Ah, anpil difikilte. Melissa vini, vini avèk anpil chalè, anpil pwoblèm, ou konprann? Bon, so, nou pa ko evalye moun ki mouri, men pou pèd, gen anpil pèd ki fèt, agrikilti nou devaste, pa gen pye bwa k kanpe, ou konprann? E pye bannann nou yo, anpil, anpil difikilte, epi bò lamè, lamè a ba nou anpil pwoblèm, nou gen 9 jou depi nou pa moute l. Ou konprann? E se lamè ou konnen se yon gwo resous, gen anpil difikilte nan mwayen sa a pou Kakas. Ok. Men alò kòm mezi de prekosyon, e donk se kisa nou te fè? Donk m panse ke pwoteksyon sivil pase nan zòn sa yo la. E kòm mezi de prekosyon se kisa nou te fè nou menm? Bon, jiska mentnan ou konnen, alèd de pwoteksyon sivil te konn toujou pase epi gen yon seri de moun nan kominote a ki toujou pase bay kèk mesaj pou nou pridan, bagay depi avan sa. Tout moun te eseye aranje yo jan nou kapab epi miltipliye yon seri de bagay, ou konprann? Moun pa ret anba pye bwa. Ok. Men kòm abri pwovizwa, pa t gen okenn abri pwovizwa kòmsi ki te a la disponibilite? Te gen plizyè abri pwovizwa ki a disponibilite, anlè kay pè a, epi gen lòt kay moun, sitwayen ki nan zòn nan ki kapab, epi difikilte moun pa ka kenbe lakay yo, ti kay tòl yo te vini, yo ouvri ba yo pou yo rantre. Ok, ok. Men se ki jan ou panse sa li afekte pechè yo, men ann di travayè yo tou? Donk, èske ou panse gen espwa e pou moun kòmsi ki te gen materyèl yo ki te nan lanmè a tankou filè oubyen nas? Non. Pa gen espwa menm? Non, pa gen bagay sa. Pa gen bagay sa. Menm lè nou pako ale pou n al verifye, kòm ou konn tande toutan granmoun yo konn di, se, kòman yo konn di, a de je n a wè l pou wè l. Fò nou ta ale pou n al jistifye, menm si n ale, pa gen espwa nan bagay sa yo ditou. Petèt yon grenn filè yon moun kapab jwenn. Paske filè ou konnen se yon materyèl, yon pwa lou li ye, men afè lòt pèch, pa ka jwenn bagay sa yo, nas, bagay sa yo devaste. Nan abri pwovizwa yo, èske ou apèsi gen moun nan abri yo la? Nan abri yo la kounye a? Non. Sof ke moun yo ale kòmsi leswa. Wi, leswa moun yo ale, al dòmi, men aprè sa, evakye al rekipere yo. Ok. Alò kòm ansyen majistra, kòm èks majistra, kòm yon sitwayen k ap viv nan Kakas, donk si w t ap voye yon mesaj bay non sèlman e popilasyon kakazyèn nan, epi avèk e leta santral o pi wo nivo, se kisa l t ap ye? Bon, kòman m te ka di sa? Jiska mentnan nou viktim e o nivo santral, se vin ede nou. Paske nou gen lekòl nasyonal la la k devaste, chak ane se yon pi gwo katastwòf pou nou, pou ane a la timoun yo sanse pral pèdi ane a. Paske lekòl nasyonal la kraze, li pa gen anyen ladan l. Kòm m pako verifye kay pè a anlè a, li anlè a konn kraze tou. Kapasite ap mwen, m pako janm fè okenn kote, kote m kanpe a la, fò m di n sa. Paske m pako vire Kakas. Men m konnen yo di gen kote ki viktim. Kòm nou menm nou vini ak de je, e vwa nou plis ekoute, l ap rive pi lwen, epi n ap fè mesaj la pase. Ok majistra, si w t ap fè yon konparezon antre Matthew avèk Melissa, se kijan w t ap eseye fè konparezon sa pou nou? Matthew pi grav. Matthew te pi grav? Matthew te pi grav. Ok, ok. Ok majistra, nou kontan fè ti pale a wi. E pa ou menm, e mwen menm. Dakò. M byen kontan paske ou vin lakay nou, ou vin gade kijan nou viktim, e ou vin ede nou pou pi devan kapab wè nou, sa k ka vin ede nou pou yo vin ede nou. Dakò majistra, se t on plezi wi. Reyèlman. Dakò, mèsi anpil. Fòs. Yeah. Ok.